Yon lòt fwa ankò, mwen swete tout moun byenvini sou chanèl Manmi Voun nan. Se avèk yon kè ranpli de jwa ke m ap pataje yon bèl vlog ansanm avèk nou pou tout mwa desanm nan. Nòmalman, nou te gentan monte sapen Nowèl nou depi fen novanm, men nou pa t gen chans pou nou te pote videyo sa pou ou. Ebyen, piske nou pral pote yon bèl vlog pou ou, nou tou mete l nan debi videyo a, paske nou toujou an desanm. Mwen vle remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la. Mwen di w mèsi, ou menm ki ap tonbe sou videyo m pou premye fwa. Si w anvi fè sa, fè sa e byenvini nan fanmi Manmi Voun. Se konsa nou te dekore sapen nou pou ane a, epi Jo t ap ranje salon an. Se li menm ki netwaye, ki fè tout sa n ap fè yo, epi pou nou kapab pase yon bèl moman ansanm. Donk mwen pote bèl videyo sa pou nou. Please, pa bliye al gade l avèk fanmi ou, kite yon kòmantè epi pataje l pou nou. Mèsi deja paske w ap gade tout videyo a jiska lafen. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better. Wè kiyès? Ow. Leve, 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 an nou al ouvri kado yo. Leve, sòti nan kabann. Leve. Ban men m nan, ban men. Woy, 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 woy. Ni yo menm tou, wi. Leve, leve, leve. Sòti nan kabann. Sòti nan kabann. Ban men ti bonbon an. Eva, mama said you have family. Yum! You filming right now, mommy? I'm not showing anyone my food, so when I'm watching this video, I don't need to be jealous. Yeah, right. She's coming closer. Are you starting or what? Hey, mommy. On ti van deyò a la. Sa n panse kado yo ye? Is a dollhouse, and this one I don't know. This one I don't know. I think this one is gonna be a diary of Rebecca's Ramona diary, and I think this one is gonna all be This one, I think this is an iPhone. iPhone? Yes. For baby? Huh? I think that's an iPhone. And this one and this one, I do not know. I think inside this one is a lot of jewelry, and this one is This thing is a big flat one. Maybe a whiteboard? I can't wait. Maybe there's some. Oh my God, is that me? Oh my gosh. That is a makeup stand. Yeah. Okay. I just put the one. Let's open this one. Yeah. Wait, what's that? Si w nan pati sa toujou nan vlog la, se paske kanmenm li enterese w. M ap envite w viv yon lòt bèl moman ansanm avèk nou jou 25 desanm sa. Ankò, Merry Christmas! Bravo! Sa se Ruth ki ban mwen sa. This is. Epi sa se Ruth ki ban mwen sa tou. This is a Apple Watch. Something. Ruth te ban mwen sa tou. I don't know. Sa se Manmi Von. Mami Oh, Manmi Von. Mami Von te ba nou sa pou nou de for beautifulness. Epi manmi te ban mwen sa. And don't forget the big cooking stand. Well, me and you, baby, I'll still share with you my items. Yeah, and we'll make a mini restaurant. Even if it's mini restaurant. Yes. Oh, nou pral fè restoran? Wi, Yes. nou pral manje nan restoran nou. Li pral ale, li pral rele The Sisters. Oh my God. I mean, the best sisters ever. Good job. Da, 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 da. We should open it. Huh? We should open them. Very. Oh, I got two In our slippers room. Sa now. baby pa frape a baby. We should open it in our room. Papi, Let's bring them. Ugh. Be careful. Probably there is some fragile part. Let's go. La, mes amours, fanmi an te pase yon ti tan, nou t ap enjoy bèl mizik Nwèl avèk plizyè atis nan mond lan ki chante bèl mizik pou Christmas. Nou pase vrèman yon bòn jounen. A toutalè, n ap montre w kisa nou pral prepare kòm manje pou nou kapab pase rès apremidi an. Dakò? Kontinye enjoy vlog la, pa bliye kite yon kòmantè, pataje epi sitou renmen videyo a pou nou. Please. Èske gon bagay ki pi bèl ke vwa, ke chanson nan mond lan? Non. Èske gon bagay ki pi bèl ke lè w ap tande yon mizik avèk, kòmsi vwa makònen avèk enstriman? Èske gon bagay ki pi bèl pase l nan mond lan? Pi bèl bagay ki egziste pou mwen se la chanson. Mizik. Se pi gwo don lemond te ka resevwa nan men Bondye. Chante. Makònen enstriman yo avèk vwa. Waw. L'art de combiner les sons agréables à l'oreille. La, nòmalman, jan n ap gade a, mes amours, m t ap prepare cookies. M te gen yon kòmand epi m t ap prepare cookies tou pou kay lan. So, nou te fè pat la. Si w vle aprann fè resèt sa, ale sou chanèl kwizin nou an ki se Jean Louis Evin Cuisine. Sa se glace royale ke nou te prepare avèk blan ze, sik, fen pou n kapab mete ladan. Ok, mes amours. Donk, rès vlog la kontinye. Nou pral prepare manje pou nou manje. Nou pral fè bannann peze, pikliz, pou nou kapab enjoy. Epi apre sa, nou pral gade film ansanm. Mwen gen yon bèl konsèy ke m pote pou nou nan fen videyo a. Pa ale san nou pa gade tout videyo a. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play Encore de retour mes amours, mes chéris, tout zanmi manmi Voun yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Vlog la ap kontinye e la mwen vle remèsye chak moun ki gade videyo sa depi nan kòmansman, depi nan granm maten, paske nou te wè kote ke nou te leve, Vava te vin annuiye nou, vin rale pye nou pou nou te ka vin ouvri kado ansanm avèk li. Jodi an se 25 desanm 2024. Se yon jou ki vrèman enpòtan pou nou. E se pa paske se Nowèl, men chak fwa ke nou tou lè 4 la gen opòtinite pou nou reyini, ke se swa nan kay la, ke se swa ale an vakans, nou toujou ba li anpil, anpil enpòtans. Donk la, mes amours, mwen vle remèsye tout moun ki gade vlog la. Mwen vle pran tan m jodi an pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl Manmi Voun nan. Donk mwen di w mèsi, kèlkeswa fason ou on lòt ke ou aprann de chanèl sa, nou kontan ke w gen ou ansanm avèk nou e kèlkeswa fason ke w te jwenn yon piblisite oubyen yon zanmi ki te voye w, oubyen si se YouTube ki te refere w, nou di w mèsi. Nou pral antre nan yon nouvèl ane, n ap mande w ede nou pataje chanèl la, ede nou grandi l, paske objektif nou se ale vè lavan e youn nan objektif chanèl sa se pote bèl vlog pou ou, pou kapab ankouraje w sur le plan familial. Pou moun ki ap swiv mwen, sa fè anviwon 4 a 5 an sou chanèl kwizin mwen ki se Jean Louis Evelyne Cuisine. Yo konnen ke m renmen pran tan m pou m pale de fami, m renmen pran tan m pou m pote bèl videyo vlog pou fanmi, m renmen pran tan m pou m pataje bèl konsèy ansanm avèk nou. E se nan objektif sa gen plizyè zanmi ki te di, Voun, si w te kreye yon lòt chanèl kote ke w te spesifye kwizin nan, kite kwizin nan pou kont li epi pale de tout sa ke w vle pataje ansanm avèk nou sou yon nouvo chanèl, m panse ke l t ap mye e se nan objektif sa ki fè m kreye Manmi Voun. Manmi Voun se mwen menm, se non ke mesye n ap gade la a, sou bò goch mwen an te ban mwen. Depi lè nou fèk renmen ki te rele m Manmi Voun e Manmi Voun nan tou rete pou tout zanmi, pou tout pwòch yo tou rele m Manmi Voun. Donk mwen vrèman kontan genyen nou ansanm avèk mwen anndan fanmi sa a. E chanèl la pote non m, ok, jan m di an Manmi Voun Life, se lavi m k ap pase sou li. Epi tout konsèy ki nesesè ke m kapab pataje ansanm avèk nou, m ap pataje l ansanm avèk nou. Jan m te di l talè a, jodi an se 25 desanm 2024, nou te leve ansanm, nou pase yon jounen ansanm paske se off tout kote. Donk nou te vrèman kontan pou nou te pataje kèlke bagay ke n ap fè nan jounen ansanm avèk ou, debouche kado avèk medam yo, fè manje ansanm, mari m ap lave. E malerezman m pa k montre nou sa paske se li menm ki okipe l de pati sa nan kay la. E konsèy pa m pou nou jodi an, se ou menm ki se yon fami, m ap ankouraje w pran tan pou kapab pataje lanmou youn ak lòt. M ap ankouraje w pran tan pou kapab sòti ansanm youn ak lòt. M ap ankouraje w kreye de lwazi, kreye de moman an fami kote ke a chak fwa ke w retwouve w avèk pitit ou, avèk mari w, li dwe yon moman de bonè, li dwe yon moman ki vrèman chaje ansanm avèk anbyans. Paske sitou pou moun k ap viv nan peyi etranje, gen anpil moun m konnen travay pa ba yo tan e yo pa chèche non plis kreye yon ti aktivite an fami. Mwen menm mwen toujou fè l e se sa k fè vlog mwen yo lè m soti sitou al an vakans, mwen toujou pataje ansanm avèk nou se pou motive w, pou m di w pataje lanmou, spread love ansanm avèk moun ki bò kote w. Pa tann se lè pitit ou pa la ankò, yo fin gran, yo marye, epi ou menm ou rete ansanm avèk mesye a nan kay la, nou vin gen chagren paske nou pa t pwofite de moman ke lavi te ofri nou. Donk, jodi a m vin di nou yon bagay, pwofite chak moman pou di mari w ke w renmen l, di madanm ou ke w renmen l. Pwofite chak moman pou fè pitit ou konnen ke li enpòtan pou ou, konnen ke li gen anpil enpòtans nan zye w e li se yon boul lò, li se yon boul dyaman. Paske chak moun se yon moun nan yon fwaye sèt, men chak moun gen may pa yo, gen wòl pa yo ke yo jwe nan mayon an pou yo kapab bay chèn nan yon bèl, yon valè ke li. li genyen. Donk, mwen konnen gen anpil moun petèt ki pa janm abitye pran tan pou yo pataje lanmou avèk madanm yo, mari yo, pitit yo. Donk videyo sa a, se pou sa m te pote l jodi a pou m te di w, se pa sèlman 24, 25 desanm ke w kapab pataje lanmou avèk fanmi an, men chak fwa w gen opòtinite a, fè sa. Kreye tan pou fanmi w, kreye tan pou anbyans familyal yo, paske se sa k ap rete alafen. Tankou m ap gade jodi an la kote m te vrèman kontan pou m te enjoy m ak medam yo. E nou manje, nou debouche kado, nou bay blag, nou fè anpil travay ansanm e kounye a la nou pral gad televizyon ansanm. Donk se sa k fè m di ban m fè yon ti pale ansanm avèk nou paske rès sware a la se sware ke n ap gade ti komik ansanm, n ap pase movie ansanm, n ap enjoy ansanm. Donk m te vle pran yon ti tan pou m te salye nou e pou m te remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl sa. Chanèl sa kreye ane sa menm, 2024 la. Donk li trè jèn e se sa k fè m konte sou ou menm k ap tonbe sou videyo m yo pou pataje l pou nou. M konte sou kòmantè ou yo, m konte sou like ou yo, m konte sou pataj ou yo, paske se pataj ou yo k ap fè chanèl la gen valè ke l dwe genyen an, ok. Donk jan m t ap di nou an mes amours, m panse ke jwi moman an fami yo, li bon pou timoun yo lè yo gran, y ap rete, l ap rete nan memwa yo, l ap rete nan kòm yon abitid pou yo, e yo menm tou yo pral pataje l avèk fami ke yo pral kreye demen. Donk jan m t ap di talè a, fè pale ansanm avèk nou, pote konsèy pou nou sou chanèl la, di nou sa w ta renmen nou pote pou ou, paske mwen menm avèk mari m nou te konn pote videyo, nou te konn fè live le chak dezyèm dimanch, se te sa? Chak dezyèm dimanch sou lòt paj YouTube nou an Jean Louis Evin Cuisine nan. Nou te konn fè live sou Facebook nou, kote ke gen anpil moun ki te vrèman renmen videyo sa yo, konsèy yo, paske yo te twouve ke konsèy yo te vrèman enteresan, konsèy yo te vrèman ede yon seri de fanmi. Donk nou vle retounen ansanm avèk yo ankò, sa jimo sa yo, jimo jimèl sa yo gen la, marasa sa yo. Nou pa wè kòman yo sanble timoun? Oh! Nou gen chemen, gade, gade, papi. Donk, ya, se sa, gen anpil moun ki te vrèman kontan. E konsèy sa yo ke nou te konn pataje ansanm avèk yo a. Donk, mwen di nou mèsi. E ou menm ki te tonbe sou chanèl la par hasard, byenvini. Ou menm tou, se yon zanmi ki refere w, byenvini. E ede nou grandi. Ede nou grandi, nou pral lanse yon challenge. A partir de janvier si Dieu veut, janvier 2025 si Dieu veut, moun ki pral ede chanèl la grandi plis lan, se moun sa ke nou pral onore e nou pral fè yon bèl jès. Si 2 moun fèl, si 3 moun fèl, nap still fè sa n gen pou n fè a. Donk ede chanèl Manmi Voun nan ale vers l'avant mes amours pandan ke nap pataje l. Ok, nou pa gen anyen nap di anvan nou gad film, anvan nou gad ti komik aswè a. So, fanm, lè ou spend time avèk fanmi ou, li trè bon paske kan gen moun nan life, yo konn travay, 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 epi yo pa konn gen tan pou fanmi an. So, gen moun ki konn fè sa. Men konn gen moun ki konn fè menm jan a nou menm. So, ankouraje pitit ou a fanmi ou pou te fè yon bon family day. Ok? Thank you guys. On bon jounen an fanmi, se sa l vle di nou. Paske li menm l ap pede melanje anglè ak kreyòl la ban mwen. Et ou menm Baby Grace, qu'est-ce que tu as à dire? Lè w avèk fanmi ou, li vrèman bon epi bagay ki fun yo nan kè w. Oh, bagay ki fun yo nan kè w. What is the most important thing in Christmas is when we are all in a family. Come on, Daddy Joe, get it. Ok, mwen menm sa m ta ka ajoute nan tout bagay sa, se gen yon bagay mwen vin di ki se trè trè, se kesyon bagay orijinalite a, pa orijinalite ankò, legacy ke w ap kite pou timoun yo. Mwen menm m te gen chans sa a an fanmi, e papa m te toujou ban nou tan sa a, pou, bon, menm si aprè lè yo fin ban m ti kado, m toujou di timoun mwen sa m kraze li. Epi aprè sa, paske kraze a se pa renmen m pa renmen kado a, m renmen kado a men fò m konn kisa k anndan l. Ou te yon demolisè pou di cheri. M demolisè, m kraze kado a men mwen pa m fin ban m kado a pou 1, m bo papa m pou 2, epi m gade kado a m kòmanse ap bay, epi m frape l atè bow! Epi malgre sa ou pa teknisyen. Non, men sa vin pèmèt ke jounen jodi a ou ka wè mwen manman Yvonne nou la, n ap fè menm bagay la pou timoun nou yo. Sa m ka di yon moun, pa bliye ke se sa w pral kite pou timoun yo, se yo menm. Anpil fwa, m konn ap di sa, si yon moun demen si Dye ve, sitou si w ap viv nan peyi oksidantal sa yo, ke se swa isit USA, ke se swa Kanada, ke se swa an Ewòp ou an Oseyani, depi ke ou bezwen demen si Dye ve ou pitit ou kapab vin wè ou lakay ou, enben, spend time avèk yo, pase du moman avèk yo depi jodi a. Paske si ke ou pa janm fè sa, timoun nan p ap janm abitye avèk ou, epi demen, li nan nursing home w ap ye. Yeah, li p ap care de ou. Non, li p ap care de ou. Si jounen jodi a ou pa t janm te care pou yo, de yo, demen yo p ap care de ou menm lè ke ou bezwen. Donk, spend time avèk fanmi ou, ke se swa pou Christmas lan la, jan nou menm nou fè li, ke se swa pou premye janvye, ke se swa pou lòt holiday oubyen ke se swa egalman pandan lè vakans, jan nou menm nou renmen toujou pwofite de vakans yo pou nou pran swa yn semèn pou nou kapab avèk fanmi an. Vwayaje n al yon kote kèlkonk. Ou al yon kote kèlkonk. Se pa afè limena limena li ye, men se yon kesyon de ou gen yon ti kòb nan men w, ou pran yon ti pati ladan, ou ale enjoy, ou enjoy tèt ou, ou enjoy ak fanmi w, ou enjoy ak pitit ou, e timoun yo ap toujou kenbe sa. Mwen menm, m te konn ap di manmi Yvonne sa, papa m pa t konn vwayaje avèk mwen aletranje, men papa m te toujou fè nou ale un peu partout à travers Haïti. Sa vin fè ke toujou rete nan memwa mwen, ke m toujou, depi m wè sa, m di, ah, papa m te konn fè l atravè Ayiti, mwen menm pitit mwen yo konn fè l d'autres pays, menm si tou atravè Ayiti, menm lè l te Ayiti egalman, l te konn fè l un peu partout en Haïti tou. Men, se sa ou menm, sa manman poul la gaye, se li pitit la ape ranmase. Donk, ou menm ki bezwen demen se pou pitit ou ba w love, enben se ou menm ou oblije ba l love la tou dès aujourd'hui. Ok, bon, mwen se konsèy sa m t ap bay. Ok mes amours, donk nou tande konsèy fanmi an pote pou nou, pran tan an fanmi, e pataje tou, menm si le peu ke li ye, pataje, li te mèt son sirèt ke n ka pataje ansanm, fè l, paske sa kreye anpil anbyans, sa kreye anpil lanmou, sa bay anpil jwa. Donk mèsi paske w te gade videyo a, e jan m di an la, m ap jis, n ap jis wè kote ke nou ap jis, aktyèlman la nou gentan mete yon film, yon film The Prince of Egypt ke n ap gade ansanm, se an desen anime, donk se konsa nou pral pase sware a ansanm, e nou te vle pataje moman sa ansanm avèk ou pou nou te ba w konsèy pa nou sou kòman ke nou wè fanmi. Donk n ap gade kijan ke n kapab kreye yon tan pou nou vini avèk des live men fòk chanèl la li menm li grandi anvan donk mèsi deja mwen renmen nou mwa anpil anpil merry Christmas tout moun pa bliye abòne pataje kòmante videyo pou nou mes amours. Se jis yon blag sa se glas. Mèsi Ok mes amours wè bèbèt gentan ap etèn limyè paske lè movie an rive pou nou gade. But why they zooming into his eyes? Non, l ap fè vizyon petèt. Lè ke l te fè. Ew. Vizyon l ap fè. Men kiyès la? Kiyès kap. Papa rele.